Medam, mesye, salut, bonswa, byenveni sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat. Nan moman sa ke nou sòti nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou. Espesyalman te vin esplike w kèk pwen k ap fè aktyalite nan mond la. Vrèman enpòtan pou mwen avèk ou pou nou fè yon ti koze ansanm. Men n ap mande w si w fèk rive sou chanèl pa w la ki se Haïti Débat. N ap jis mande w pou w kapab abòne avèk nou epi pa bliye kite yon kòmantè. Di nou kibò w ap gade nou, kòman tout bagay ap mache menm. Menm lè n konn li pa fasil men fòk nou mande w. Antouka vrèman enpòtan. Medam mesye n ap pase espesyalman nan pwen jiskesi ke yè nou te moutre yon videyo kote ke nou te di w ke w te gen obligasyon pou w te pase anba nan imigrasyon men gen plizyè moun ki te rele nou jis Puerto Plata, tambyen jis Barbaro, e tambyen jis Guadjubin ki te di nou yo pa ka moute fòk nou enbestiga bagay yo pi fon pou yo. Pou nou kapab esplike yo èske yo pa ta kapab fè sa sou on sant entènèt. Wi medam mesye, nou te chache tout enfòmasyon pou nou te kapab e pote repons la ba ou paske nou konnen reyalmente nan pwoblèm ke ou ye. Repons la kisa ke li ye? Wi! Ou ka ale nan yon sant entènèt, espesyalmente kote yo te fè tout bagay pou ou a, epi w ap jis di ke pou yo chanje fich la, pou yo reaktwalize l kounye a pou yo ba w yon fich 2024. E li pa oken pwoblèm, wi w ap ka fè l, ou pa bezwen pase pa pèsonn moun pou di moun nan non, m pral ba w lajan pou w al vin fè l pou mwen dirèkteman nan imigrasyon. Lè mwen pale ansanm avèk konfrè nou, yo di nou wi, nan menm yon sant entènèt ou ka fè l 100 okenn pwoblèm. Ban m wè, m panse m te gen kèk vwa la, kote ke m t ap pale, si m te jwenn yo, m t ap fè w tande kòman tout bagay yo, yo menm y ap mache. An non, medam, mesye, m pa wè l. Mwen, m tèlman gen, bueno, ok. M tèlman gen bagay, m pa jwenn li. Wi, se konsa ke yo fè nou konnen ke ou kapab ale nan yon sant entènèt, epi ke ou fè yo chanje l, yo ba w fich 2024, paske li se yon obligasyon, medam, mesye. Travay nou se chache tout enfòmasyon yo, kèlkanswa kote sa ye, epi pou nou vini, pou nou vini pote l ba ou, jan granmoun lontan konn ap di a, nan bon ti mamit. Ja, ou konnen kòman ke ou sipoze fè sa, pa mize nan wout, e pandan se tan, nou konnen ke imigrasyon ap pran moun 24 sou 24. Si yo pran w ke ou pa t chanje fich ou a, ou gen yon fich 2023, yon fich 2022 nan men w, ou gen tout chans pou yo depòte w, paske y ap di w ke sa li pa valab ankò. E sa k fè, ou gen tout obligasyon pou al chanje fich ou a, pou mete l yon fich 2024, medam, mesye. Vrèman enpòtan. Ann pase nan lòt pwen k ap fè aktyalite, medam, mesye. Yo demantibile, kòmsi m te kab di an mo kreyòl, yon bòkò. E m panse sa pase nan zòn, kòman menm non zòn sa rele menm? E n ap pale de Sey Alguacil, non? Yo demantibile, kòmsi m te kab di w, yo antre kay yon bòkò. Yo jwenn li gen plizyè sèkèy ke li te genyen, m pa konn si se pou l fè pwen oubyen pou l bay manti osinon. Sa te pase isit nan Repiblik Dominikèn deja, nan zòn ki rele Ureña. E li gen yon fi ki gen mari l dominikèn, men gen yon lòt fi ki li zanmi avè l, epi lòt fi a ale kay bòkò a, yon bòkò ayisyen, l al tiye lòt madanm dominiken an pou l ka ret avèk dominiken an sèlman. Ebyen ke bagay la tèlman di medam mesye, e bòkò ayisyen an li te jis di dominikèn nan konsa, depi w ka jwenn 2 rad matlòt ou a, pote l ban mwen, e m ap tiye fi a pou ou. E travay la t ap fèt pou 350 mil pèso. Bagay te soti nan Kanal 11, tout peyi a te konn sa. Ebyen ke, pandan se tan, li kòmanse travay la, li te di fi a konsa pa gen pwoblèm. Depi m kòmanse travay la, fi a ap malad epi w ap ban m mwatye nan kòb la, lè fi a mouri w ap ban m rès kòb la. Medam, mesye, pou m byen di nou, epi ke, pandan se tan fi a ale vre, li pran rad fi a, li pote l ale bay bòkò a, sa te pase la menm Ureña. Ebyen ke se konsa fi a te malad vre. Men, olye pa gen, depi se lè ou ki rive pou yo retire w nan fè malfèktè, y ap pran w kanmenm, paske nan Repiblik Dominiken pa menm jan avèk Ayiti. Moun nan ap fè w mal epi li kanpe devan w li di wi se mwen k ap fè w menm. M ap touye w kanmenm, m ap bwè yon tas kafe anmè avè w kanmenm. Pèsonn pa ka fè w anyen. E si moun nan mèt te menase w jan l vle, pa gen moun nan Repiblik Dominikèn non, depi w menase yon moun, y ap pran w kanmenm. Ebyen ke malchans pou bòkò a, l gon yon zanmi lòt fi a, yon zanmi lòt fi ki malad la ki vin kay menm bòkò k ap touye fi a pou lòt zanmi l la. Paske lòt zanmi an, l al pale avèk yon lòt zanmi, li di lòt zanmi an konsa se li k ap touye fi a, menm fi a malad. Zanmi an menm pran tèt li fè l pale l ki kote ke l fè bagay la. Epi l pale zanmi an si se kay tèl bòkò ke l fè l. Li pale se rad li li te pote ale. E men fi a menm, patnè a menm, l ale li vini kay bòkò a, li fin pran landjèz nan men menm fi k ap tiye lòt fi a, epi l vin kay bòkò a pou l wè si se vre. Lè l parèt li wè rad fi a vre, fi a gen pèdi bagay, li pran pòz se yon chapit li vin fè. Medam mesye koze k te pi long pase sa, li fè li fè foto yo epi l al chache polis. Bon chans bòkò a te genyen pòt la te gen plizyè kay la te gen plizyè pòt. Medam mesye polis ki vini pou yo touye yo tou vin ak yon sèkèy nan machin nan, yo t ap tou touye bòkò a yo tou mete l nan yon sèkèy y al avè l. Chans pou yo, bòkò a antre nan yon pòt, li soti nan lòt pòt, bòkò a deparèsi dwata sòl dewoy. Paske ou pa ka vin nan panyòl pou vin touye moun. Lè sa ta, sa te fè yon pakèt kou moute kou desann nan Kanal 11. Plizyè jounalis, menm Telemicro te vin filme bagay la. Yo kraze kay la. Yo te jwenn nenpòt 3 sèkèy anndan. Yon sèkèy ki gen lajan, bagay eksetera. Polisye yo pran pi fò lajan yo. Gen moun ki te di polisye yo t ap mouri jis gen si polisye yo la. Ebyen si l konsa tou, nan videyo sa jan n ap gade la medam mesye, n ap wè menm bagay la tou nan zòn sa, gon bòkò m pa konn si se kèk moun ke l al touye la, oubyen se kèk travay li fè k pa bon, yo rele polis pou li. Si n ap gade nan videyo a n ap wè kòman polis vin kraze kay bòkò sa tou, yo jwenn plizyè sèkèy anndan an, met sèkèy yo deyò. Medam mesye, Ayisyen yo, Bondye Letènèl, oo! Yo pa t fon bon bagay pou moun pale de yo. Kot yo rive ap fè sa k bay. Bòkò. Ebyen ke, pandan se tan n ap pale avèk ou a la, medam, mesye, gen plizyè evanjelis ke polis yo te rele pou yo te vin boule bagay yo pou yo, epi priye avèk yo. Jan n ap gade a se konsa, evanjelis yo te vini, yo priye, Epi yo kraze kay bòkò a, yo boule tout sa k genyen. Jan n ap gade la se sèkèy ke yo te retire anndan an, yo mete deyò. Vrèman enpòtan medam mesye. Es decir, e a veces, jan m te kapab di, gen de lè nou fè yon seri de bagay epi yo pale nou mal menm. Ebyen ke bòkò a m pa konn nan ki peyi bòkò sa ye kounya, yo kraze ti kay kote ke l t achte ti tè Imbasòl la, ti tè sa rete espesyalmente pou lapolis. Ebyen pou menm Imbasòl yo lòt semèn w ap tande yo vann li a yon lòt moun. Ebyen ke yo met tout bagay deyò, yo met ni sèkèy deyò bòkò a te gen anndan kay la, achte sèkèy met anndan m pa konn pou kisa, oubyen si se kèk moun ke l te touye, oubyen si se kèk nan sèkèy nan semityè a l t al dèyè sèkèy la m pa konnen. E de si vrèman enpòtan medam mesye pou nou gade bagay sa yo, bagay sa yo fè yo pale nou mal plis, paske yo di mentra ke lakay nou pa bon, kèlkanswa kote nou vle nou pa janm panse yon bagay ki bon, se sèl bagay mal ke n ap panse. Bagay sa a, li pase nan estasyon radyo isit, anpil moun wè, anpil moun ap tande kòman espesyalmente tout bagay ap pase Ayisyen yo isit nan Repiblik Dominikèn. Lòt pwen nou pral esplike ansanm avèk wa medam mesye, lanmò 100 jou pran yon komisarya, lanmò 100 jou di konsa ke yo vin pote l plent pou Ariel Henry k ap detounen kamyon. An mwen si m te ka fè nou tande. Ou kòmanse? Ok, kiyès ki gen dosye isi a la? E pou kiyès ou vin pote plent la ankò? Pou kiyès ou vin pot plent la ankò? Pou Ariel Henry, Ariel Henry son gwo vòlò kabrit, nèg kap fè vye zak kraze peyi, detounman, detounen kamyon, ay tout bagay ladann nèt, ay nèg te konn di e mwen menm kap detounen kamyon nou wèl, lanmò 100 jou son chèf. Ou wè, ou wè m pa menm met rad menm non a yon chèf toutouni l ye mwen menm. Ok mesye e te yon plezi pou m te pale avè nou jodi a ok ale bouda nou. Ok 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 e mesye m wè tout sa nou fè nou pa ka arete m jodi a m chwazi pot tèt mwen ba nou. Jodi a, m chwazi pot tèt mwen ba nou jodi a, m pral antre, m pral antre nan prizon. Kot selil y ap fè mwen la? Kot selil? Ok, komisarya. Kote Beki? Ah, men se Beki menm, ou wè la, nèg vin fèmen. Men mwen. Ou wè fèmen mwen. Bon la, minote m nan, m arete. Plip, plip! Ok, seri. Oh, oh, sa la? Wa vin chita la pou yo vin pot plent. E la pou yo vin ban m plent. E isi a la pou yo vin ban m plent. Gad kawotchou yo, ti vòlè yo. Ebyen ke Lanmò 100 jou di jounen jodi a li son chèf 100 rad. Kote ke nan moman an nap pale avèk wa la, yo vin pote l plent pou Ariel Henry kap detounen kamyon. Wè sa, gade yon peyi mesye. Kounye a bandi yo tèlman alèz. Bandi yo rantre nan komisarya yo chita do touni. Yap fè videyo. Lanmò 100 jou kounye a li son gran chèf. Atche mesye, se sèl nan peyi Dayiti pou nou wè aksyon sa yo medam mesye. Mwen map di nou la, mwen di nou gen de lè m konn ap pale menm mwen. A tout map gade bagay la, map pale l. Men mwen m konn pa konprann li. M pa konn pou nou menm si nap konprann li. Men mwen gen bagay konn rive devan m. Tout sa m fè pou m konprann li, m pa konprann. Nan moman an, bagay la difisil anpil, paske bandi yo, yo mòde mèt yo. Tout nèg ki te konn ba yo zam nan, kounye a yo pa ka dirije peyi. E lòt pwen n ap pale ankò medam mesye, gon moun ki rele Miè ki fon deklarasyon, l mande m èske Nayib Bukele prale vre Ayiti? Kite m di nou yon bagay. Nayib Bukele te fè yon deklarasyon di ke l ap moutre oksidan, l ap fè tout pèp la kale je yo. E l bay diskou men l pou di sa menm, men sa ke yo te vin fè lakay li. Kite m di nou yon bagay. Nou konnen, nou genlè panse pandan Nayib Bukele di sa y ap kite l ale. Non medam mesye. Nayib Bukele di sa, se pou l moutre nou menm wi se oksidan k ap fè nou sa menm wi. E poutèt sa k fè l di sa wi. An ou konn se yon lòt bagay. E poutèt sa ke l fè deklarasyon sa menm, li di sa Kenya pa ka fè a m ka fè l. Se pou l demoutre nou menm se pa anyen yo ke yo t ap fè pou nou menm wi. Se pou l demoutre nou yo pa anyen yo t ap fè, se yo menm ki ap mete nou pase mizè sa. Ebyen ke nan moman an, li fè deklarasyon an, li di non non. Non non te preocupe, sa Kenya pa ka fè a nou mèt banm fè l. M ap ka fè l. Gade pou wè si y ap ba l repons. L ap vrèman difisil paske se menm yo menm ki ap fè sa w wè Ayiti ap fè a. A vle di ke mesaj sa Nayib Bukele voye a, se yon mesaj ke pou l moutre tout moun nèt. Kounye a moun ki gen lespri pou al wè ke Oksidan pa vle pou Nayib Bukele met pye l Ayiti sèl pou l pa touye bandi yo. La ke Son mesaj wi lap chache menm wi. Pi devan pou l vin avili yo wi. Son mesaj lap vin chache menm pou l kapab avili yo. Pou l di yo pa gen pwoblèm. M mande nou 2 fwa pou m al retire bandi yo nou pa vle epi nap di ke Ayiti pa bon. Se pou l demoutre oksidan menm sa ke l ap fè a, sa ke ap fè a, li wè l e l konnen l, tout moun wè l. Sa vle di, se pa tout moun ki egare, medam, mesye. Se konsa. Medam, mesye, nou pase nan lòt pwen k ap fè aktyalite. Nou gen yon zanmi nou ki rele Félix. E, yon Ayisyen, konplèteman, kate yon pakèt bèl travay misye ap fè nan panyòl. Sa vle di ke, avè se gen anpil Ayisyen ou wè k ap bwote, k ap travay nan yon kamyon, k ap fè yon pakèt vye travay sal. Se pa peyi, se pa travay yo pa konn travay non. Ayisyen sa, se yon Ayisyen mwen avè l ke lè nou te zanmi ansanm, nou te konn travay ansanm. Misye sèlman gade sou entènèt, Li wè kòman ke y ap fè fè fòje nòlmal. Gad kòman nèg la kanpe l fon pòt, men kòman ke misye prepare pòt li, l pentire l, fò w ta di espesyalmente gran, gran, gran konpayi ki fè travay yo. Sa vle di pou n demoutre w ke Pandansetan y ap di nou Ayisyen yo pa bon, Ayisyen yo pa konn anyen, Ayisyen yo pa sesi sela. Menm yo menm ki yo menm, yo konnen san Ayisyen yo pa ka viv. Konprann? Nan moman la, ou konn gen kòb nan men w la, ou ka gen kòb nan men w la nan Repiblik Dominikèn, ou bezwen yon sèvis ke w pa ka jwenn wi. Epi si gen balgo, ou gen yon peyi ki atè a la, ou pa ka met pye w ladan, nèg yo konn tout sa pou yo fè, pou yo fè ke ou kite peyi a, e pou kite tout sa ladan. Vrèman enpòtan medam mesye. A si gen yon moun ki ta renmen fè yo fè Forges ki rete nan zòn Valiente. Ou ta renmen jwenn yon Ayisyen ki pou ba w yon bon sèvis, ou kapab rele nou nan 809 702 66 60 e n ap fè w an kontak dirèkteman avèk Feli Estime. Ya tou sa. Se tout pwen sa yo ke nou te pote pou ou medam mesye nan jounal sa a. Nou pwomèt ou n ap retounen touswit pita avèk yon lòt videyo.